Mesye Wannik pa tou vin kenbe m nan kòlèt, sa bagay sa di? Kòman? Oh, m ap pale avè w, w ap bese tèt ou. Kòman m pale? E pa m mache. Ou kenbe m nan kòlèt, kòman ou kenbe m nan kòlèt la? Retire men m, retire men m. Pale cheri, m ap tande w. E pa m tande w ap mache di zanmi w yo konsa, oh, ou pa ansanm avè m ankò. Ou vin annik pran m, ou pa annik ou vin. E pa sa, yon kesyon m poze w. Bon, cheri, nou gen 3 mwa nou pa wè, m konsidere kòmsi m pa gen fanm ankò. Ki tenten w ap fè m la menm? Ki tenten w ap fè m la? Hein? Ou vin bat mwen anndan kay mwen an la? Kòman w fè w di konsa nou pa ansanm ankò a? Enben cheri, m gen 3 mwa depi m pa wè w, m tou di m konsidere m pa gen mennaj ankò, m pa ansanm avè w la. Tenten konsa, kòman w fè w pa gen mennaj la? Pa fè m tenten konsa. Sa sa vle di? Epi tou m te janm avè w? Kòman sa? M pa t janm avè w. E a lajan nan pòch ou m te ye. M gen bann menm. Kèt, gad on pawòl mesye. No, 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 no.